Jezikri beni w. Men a ki figi m pral vin la pou m mande w kòman w ye? Ou pa ka byen. Depi w se Ayisyen, depi w pale kreyòl bon, depi w konprann videyo sa w pa ka byen. Kit ou aletranje, dayè m ap di w bon kouraj, konbatan. Ou se premye sipè ewo ke mwen menm mwen wè a viv vwa. Ba yo tande Superman, Batman, mwen menm, pou mwen menm, on Ayisyen se on sipè ewo. Dayè nan kondisyon bagay yo rive la, e sèl nou menm ki kap viv sa n ap viv lan la, depi dèzane, depi dè deseni, depi dè, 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 dè tan. Gen plizyè moun ki di frè Gab monchè pa pale nan bagay politik. M ap di w sa klè, apati de jodi a pa repete m sa. Ou konnen pi gwo pwoblèm ki rive la jodi a la, se anpil lidè espirityèl ki pa fè edikasyon pèp la. Paske y ap di w syèl sèlman, men yo pa pale w de sou tè a. Tandiske pou al nan syèl, se lavi w sou tè a Lesenyè pral tcheke. Pandan ke ou panse ke se sèlman anwo a ki enpòtan, la pa enpòtan, m ap di w klè, Jezikri pa t anlè al te rete l te mouri. Li te vin la, li te viv la, li te manje, li te bwè. Kidonk, Jezi pa t vin mouri pou l te chanje peyi, li pa t vin mouri pou l te chanje kontinan, men l te vin mouri pou l te chanje ou menm, mwen menm. De afè de pede priye prèske chak jou pou n chanje Ayiti, pou mwen menm, non, m p ap priye pou Ayiti ankò, m ap priye pou Ayisyen. Se nou ki gen pwoblèm nan. Kòman w ka konprann jodi a la, tout sa k ap pase la yo, nou just gen anpil moun k ap griyen dan. Lè gen yon kidnapin ki fèt, se pa yon Dominiken non ki vini ki fè l, se yon Ayisyen parèy ou. Pandan ke majorite nan nou menm k ap soufri grangou, gen anpil moun legliz tou k ap pede pale danwo, lè pwoblèm gaz lan, lè dèlko a pa ka mache, poukisa w pa met alelouya nan dèlko a? Se yon pwoblèm ki genyen, pwoblèm nan la li konsène w, li konsène nou tout. M pa byen konnen relijyon ni sèkt ou, m ap di w sa depi w se Ayisyen, pandan w ap tande m la. Revolisyon dwe fèt anndan la, dabò. Paske, kòman ou ka konprann yon peyi, depi w pwogrese ladan l, ou oblije strese. Ou nan yon peyi, depi w fè yon pwogrè, ou oblije di moun ret an silans. Poukisa? Paske depi entèl konnen, pwogrè ou ka voye w anba tè. Kòman w fè yon peyi, swadizan w ladan l, w ap viv, w ap respire ladan l, e kòmsi w santi yo pa bezwen w. Ou pa gen yon leta k ap panse pou ou. Ou gen yon ekip moun ki nan opozisyon, se anvi anvi fè w souse tou. Ki, donk, antank Ayisyen, m ta renmen konnen poukisa, kòmsi mwen menm mwen la, poukisa, èske se yon pinisyon? M te di sa, se pa patriyòt nou patriyòt, e viza n poko jwenn. Lè kòmsi w fèt la w ap respire anba syèl ble sa, moun ki konn al la Sendomeng wè kòman omwen menm la Sendomeng, menm il la, yo wè kòman moun viv. Ou gon ekip nèg la ki swadizan sou pouvwa depi dan yo vwayaje. E dèfwa lè w desann Sendomeng nan otèl liks ou konn chwazi desann lè w gen ti kòb la se pou yon senatè l ye, se pou yon depite l ye. Epi nèg la vin la nèg yo ap peze w kon yon pèp. Epi kounye a mwen menm antanke la m t ap vin la m di w Bondye pral fè l. Fèmen zye w leve men w anlè Bondye pral chanje bagay yo. Ou konn pwoblèm ki gen la a jodi a, m ap di w sa klè. Lè w al boule yon biznis sektè prive, se byen w fè yo. Nèg yo gen asirans entènasyonal. Lè nèg arete l wè nan nouvèl yo, nou boule yon antrepriz li kèlkonk, nèg la kontan. Paske l pral fè plis kòb. Pandan w ap boule biznis, boule biznis, lè w sote sou toto boutik, ou pa ta sipoze met dife ladan l. W ap boule, w ap boule, w ap boule, lè w sote sou yon biznis malerèz, malerèz, ou pa ta dwe piye l. E m ap di w, revolisyon sa n ap fè a, n ap boule kawotchou lontan. N ap rele aba lontan, men n toujou nan menm pwoblèm yo. Nou dwe kòmanse fè l la. Paske premye enmi Ayiti se Ayisyen. Ou pa ka fin manje, ou fin avèk po bagay la lè w fin bwè l, se atè w jete l. Kounye a lè l fin moute nan lari w ap mande kot leta? Kot leta la? Kot leta? Men moun ki te jete l la, e te leta ki te vin jete l? Tout lanbwate ki nan lari yo, poukisa n pa manyen lè gon poubèl nan lari an pou n pa peze yo? Pa al nan GS pou al peze l. Lè gon bagay yo mete nan lari an tou mete fatra yo ladan l. Ou pa ka fè manifestasyon pou kisa w ap boule dabò, w ap boule machin ki pral pran fatra nan. M di nou revolisyon dwe fèt la. Mwen menm m pa kontan, m pa pral kritike, m pa pral gen foli moralis. Dayè sa k ap pase jodi a la, tout moun ki koupab yo, se yon reyaksyon pèp la. Yo pa kapab ankò. Yo retounen ba ou menm sa w te konn ap fè yo d'une manière économique. Yo retounen sou nou menm sa nou te konn ap fè yo d'une manière éducative. Ou gon peyi, ou gen kòb ou pa ka jwenn sèvis ladan l. Ou gon peyi, ou mèt gen nenpòt mwayen an, ou mèt fè nenpòt sa w vle ou pa ka reyisi ladan l. Dè moun ou wè kidnape, depi ou wè gon kidnapin ki fèt, li pa janm senp. Kidnapin pou kisa ou pa kidnape ti machann pistach chak jou? Non! Kidnapin se antèn. E sa fè m ap di w sa, depi w fè pwogrè, aprann kontwole bouch ou. E pa tout bagay Bondye di w pou di moun. Gen de bagay moun nan rayi w, se pa, se akoz de bouch ou ankò. Menm jan ak Jozèf. E sa fè anpil nan nou tou n ap wè gen zanmi nou konnen nou leve avè yo, e lè yo Etazini yo fè n konnen yo Etazini. Paske nou mechan. Jodi a la e pa ni dominiken, e pa ni ayisyen, ni ameriken, ni sesi, se ayisyen. Moun k ap pran kòb nan men lòt nasyon pou bloke peyi ayisyen li ye. Sa vle di, jodi a la, Ayiti pa ka fè yon lòt pa si nou menm nou pa kòmanse fè yon revolisyon. Etazini la, ou ta tande pa gen gaz, gade, Ameriken ta pito ouvè machin li, li kite l nan lari an, l al travay a pye. Men nou pito la achte l 1000 goud. Paske nou pa ka soufri. Moun ki pa ka soufri pa ka fè revolisyon. Mwen di w sa, pa ka gen patwon. Ou tande sa m di w lan? Pa ka gen patwon si pa gen anplwaye. Pa ka gen pwofesè si pa gen elèv. Jodi a la nou se yon majorite, nou dwe konn kiyès nou ye dabò. Konn fòs nou. Jodi a y ap fè kare peze nou nòmal, w ap gade, mwen m di sa klè, w ap gade Digicel, y ap maltrete nou. 1 megabayt nan Digicel pou moun ki pa konnen pa egal 1 megabayt vre. Li plis. Natcom ap souse w, nòmal. Lòske Digicel tonbe, l just voye yon ti tèks pou ou, e si w te gen yon moun ki te ansent lopital, e si w te gen yon moun ki te gen yon pwoblèm, e si gen yon kòb ou te gen pou resevwa. Li just di w eskize m nou te tonbe. Derespektan. Ou peye taks. Chak fwa w achte yon pappadap, sou chak 10 goud pappadap ou achte, gen yon taks ki sòti sou li. Mwen menm pèsonèlman m ap di nou sa klè, avan ke m al nan syèl la, m sou tè a la fò m viv. M sou tè a la, Lesenyè ban m bouch pou m manje. E pa sèlman pou m di alelouya, pou m di Jezi ap tounen. Fò m kapab pale an fransè, fò m ka di Jésus reviendra bientôt, fò m ka di l nan lòt lang. Paske m p ap vin la, m vin la pou m esklav, pou m kòmsi m fè kòmsi non. E pa pou sa Bondye te kreye nou. Dayè si tè a pa t gen okenn enpòtans, poukisa lè Jezikri fè le prière du Notre Père, li di konsa, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Sa vle di bon, Jezikri vle que la terre soit comme le ciel. So jodi a la nou dwe kòmanse refè yon lòt bagay. Pastè yo, m ap di nou sa klè, kòmanse edike fidèl nou yo. Lè w pran yon fidèl ou fè l fè 7 jou jèn, ou gen yon jèn gason, ou gen yon jèn fi ki gen nenpòt 25 an, 30 an, li pa janm itil, li pa janm fè ankenn anyen, epi l tout lasent jounen li toujou la anndan legliz lan. Epi w just kwaze bra w, ou pa menm mande l kisa w fè, kisa w etidye, ou se yon mechan. Ou se yon bandi, paske w konn sa pou fè w pa di l li. Ou pa ka fè nenpòt 3 semèn anndan yon legliz, w ap priye maten, midi, swa, w ap fè jèn, 1. Ou pa gen ankenn diplòm nan men w. Wi, Bondye ka fè tout bagay. Dieu c'est le Dieu de l'impossibilité. M p ap janm limite Bondye. Men pa bliye fò nou fè ekilib. M pa ka rete pou m wè yon nèg ki pa konn pale, li pa konn li, li pa gen ankenn nosyon nan leadership epi pou m wè se li menm Bondye pral mete prezidan. Bondye ka fè l. Men Bondye p ap fè l. Paske Bondye respekte nou, li ba nou sa k rele la lwa natirèl. Li dakò, manje a, li dwe nan bouch lan. Bondye ba w bouch, li ba w dan, li ba w lang, li ba w gòj. Ou konprann? Si m grangou la, m mèt priye sou vant mwen o non de Jezi, Senyè, m mande w met manje, m ap mouri grangou. Fò m chèche yon bagay pou m fè. Pastè edike fidèl yo. On nèg li pa ka gen 25 an, li fè on semèn jèn. Lè w fè on semèn jèn nan, kounye a la w ap mande l ofrann ankò. Ou fè fidèl la fè 2 semèn jèn e w egzije l pou bay ofrann. Mwen di w konnen youn nan rezon k w ap toujou wè 20 000 pastè, 30 000 pastè nan yon sèl ti zòn, paske pastè se youn nan don ministeryèl ki pi rantab. W ap wè evanjelis yo ra, paske evanjelis yo pral mache, yo al moute desann. Mwen m ap di nou klè, gon lòt jenerasyon, gen moun ki konprann nan sa k ap pase a. Pa ka yon majorite w ap pede distribiye zam nan tout geto. Lè w distribiye zam nan geto a, mwen m ap di sa Izo. Sa k pase Izo? Ou wè li sot fè yon albòm la, ou wè l te ka chante, l te ka rapè tou. Sa k pase nou gate l. Epi apre sa n ap mete de kòn nan tèt li, nou se bandi, e nou k bandi an. Vrè bandi an e nou. M ap voye mesaj la bay chak grenn politisyen. Dayè si n pa t yon pèp emosyonèl, sa Don Kato ta pral fè nan palman pou nou. Nèg la e atis li ye, li t ap Etazini, li t ap defann peyi l nan vwa l, nan gita l, nan rege l. Sa Jakito ki te konn ap chante ti mizik siwolin, sa l al fè? E menm si nèg la ale, an paske, ban m di w yon bagay, lè yon palmantè ale bò lakay li, li fè yon devlopman kèlkonk. Nou pa ta sipoze bat bravo, e djòb li wi. E pou sa n te eli l wi. Dèyè wè palè nasyonal, anndan palman an, m ap di nou sa klè. Nou mèt dakò n pa dakò. Ou konnen yon sèl wout ki mennen nan palè a e lamas, e geto a. Ou wè depi nèg la bezwen antre nan palè, l bezwen antre nan palman, l pase nan geto a. Paske geto yon sans inik li ye, pase w pase ladan l, yo pa tounen. Lè w gade nèg yo k ap viv Site Solèy la, jan Site Solèy ap, nèg ap mouri jodi a, lè nèg pran zam Site Solèy. Pandan nèg yo pran zam Site Solèy, y ap di yo grangou, n ap rele yo bandi, n ap rele yo kriminèl, n ap rele yo chimè. Jodi a la, lè n ap gade sa k ap pase Matisan, plizyè nan nèg sa yo la k ap soufri. Ki inivèsite n te met Site Solèy? Bann mechan. Ki inivèsite n te mete Matisan? Ki bon lopital nou fè nan peyi a? Dayè m ap di w sa klè, menm nèg ki la k premye minis ki la, li genyen asirans entènasyonal pou l al pran swen lòt peyi. Dayè menm tchèkòp nèg la l pa fè l la. Menm lopital ou wè swadizan wè y ap mande w milyon, menm konfyans yo pa fè l la. Epi ou menm yo lage w pou mouri. Men m ap di w sa, 3 ka nèg ki nan geto a, e viktim yo ye. Yo viktim. Wi gen nan yo k mechan vre. Men lè yon nèg rete l fin fè nenpòt 7 an. Dayè nèg ki pi fò nan zòn nan nan domino gen 2 papye nan men l. Ou tande sa m di w? Nèg ki pi fò nan zòn nan, nèg ki konn pi konn bat kat la, e nèg ki fini nan kontablite a. Nèg k ap, k ap, nèg pa ka bat li nan kazino nan zòn nan. Se yon nèg ki fini nan jesyon. Enben jodi a la, yon pèp konsa yo pa, yo pa bay lekòl valè ankò. Nou gon jenerasyon, m ap pale avèk DJ yo, rapè yo, nèg k ap fè mizik drill, nèg k ap fè mizik vyolans, nou mechan tou. Nan moman sa lajenès se pa mizik zam li bezwen kenbe. Ou touye moun, ou bwè ti bebe, ou manje vyann, ou fè tout bagay. Bagay sa nou pa bezwen yo pou kounye an. Ayiti poko ka pran l. Paske mizik an swa li gon gran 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 enfliyans li fè sou yon pèp. Mizik bay endepandans. Mwen di yon bagay, antèman pa ka fèt san mizik. Yo pa ka moute drapo san mizik. Menm nan syèl la ap gen mizik. Jodi a la nou te ka edike yon pèp. E pa zam pou n ap di pou yo pran. Bann mechan. Nou sipoze kòmanse panse yon lòt bagay. Atis lan, ou wè atis ap vin fè. Pito m a gentan rive sou nou. Menm nou mèt rayi m, dè m pa gen anpil kon yon grenn bal sifi. Men m ap di yon grenn bagay. M pa konn se dènye videyo m. Ayiti ap chanje. L ap chanje wi. Menm si mwen menm lè m mouri menm m al jwenn Jezi, men se pozisyon m, se fwa m. Men menm pandan m la, m kwè ke Ayiti ap chanje. Menm si m pa wè l, men l ap chanje kanmenm. Nou pa ka ap soufri konsa. André Michel, mechan, bandi. Swadizan nèg ap, mwen menm si se papye k pou ta fè m òm, on òm, on moun serye nan sosyete a, m ta pi pito paran m al lekòl. Si m wè si se lekòl, si m wè moun sa yo k al lekòl se rezilta sa yo bay. Mwen kit nèg nan lari an nou pa janm, menm ankenn on bò felina nou pa genyen. Nèg lari yo lè yo leve yo pa ka manje, yo pa ka bwè. Dè moun al lekòl li fè 14 an lekòl, apre sa l fè 4 an l fè l ap chita ap etidye. Apre tout tan sa l fin fè ap etidye a sa k pase? Sa n fè? Sa k bay? Nèg la sòti l al poze CV l mande l eksperyans travay. Kou l li ta bon kòman l pral fè gen eksperyans si l pa travay? Epi apre lè l resi ta jwenn yon kote pou yo mande l pou yo fouye dèyè l. Bann asasen, bann kriminèl. Kounye a la lè bagay sa fin pase. Kounye a sa w di nèg la li menm ki pa al lekòl la, ki espwa l? Lè l gade l wè yon lòt ki fè chak 4 è di maten, 5 è di maten, l ap pran wout, yon valiz lou nan do l. Epi lè l wè l fini, li wè nèg la chita menm kote avè l. Kounye a yo vin pwopoze l pou 20 mil dola pou l al kidnape yon moun. Ou vle di l pou l pa pran l? Li fè yon premye, l fè 50 mil dola, ou pral di l abandone l? E kriminèl nou ye mesye. Tout nèg k ap mete zam nan men nèg, jodi a la k fè Krisla, ki fè Iska, ki fè Babekyou, ki fè prèske majorite moun. M pa apiye zak yo fè. Men anpil nan nèg sa yo viktim yo ye. Vrè bandi yo nou menm k ap fè zam rantre nan peyi a. Legliz episkopal. Fòk yo pale. Men m ap di nou klè, yon pèp ki la, Ayiti pa gen pwoblèm lidè, l gen pwoblèm vrè lidè. Nou pa lidè. Ou tande, depi se nèg m konn tande nan sosyete, sa ni Simon ap fè, ap fè anba nan Gérald Bataille. Ou pa t ret nan I love you Ann, fè I love you Ann 1, I love you Ann 2, I love you Ann 3, I love you Ann 4, fè I love you Ann 5, fè I love you Ann 6, ret nan fim ou. Gérald Bataille sal tankou kote kochon, epi pa gen pyès moun ki just pale de sa. Epi Ayiti konsa, depi nèg la ap fè yon bri, nou pran nou mete sou pouvwa. Nou met Martelly epa kounya la nap rele bagay bann vagabon bann vagabon bann bannann nan bon sèl di m pa gen manman pa gen papa banm ti grenn bannann nan koul la nou dil pa bon koul mouri nou di nou menm konparel avèk Desalin ki te la bann mechan Ayiti ap rale yon souf yon lè kanmenm avèk ou san ou bann kriminèl.